Jan bagay yo ye la kounya pa gen byen kache lonbrik ankò. Revandikasyon l bon ni pou ou ni pou lapolis. Daprè ou, èske w panse si minis Ariel ale, bagay yo ap vin pi mye pou ou? L ap omwen mye. Paske Ariel pa renmen peyi a. Si l te renmen peyi a, Ariel se sou wilib li ye. Yon granmoun 72 an. Mezi ling poto nan ling lan, fout lage tout atè si Ariel pa ale. Wi se yon konba pou Ayiti m ap reponn pou li. Bon se mwen m pa bezwen kouvri figi m, paske figi m reprezante Ayiti. M pa nan Izo, m pa nan Matisan, nou la a nou reprezante Vivi Mitchell. Yo konnen la nan Vivi Mitchell pa gen bandi, pa gen gang. Men nou son lòt bandi tou nan revandikasyon pa nou. Si w wè drapo sa la, mouvman sa se yon mouvman n ap fè pou peyi, se yon mouvman n ap fè pou Ayiti, li pa pou lòt bagay. Se Ayisyen nou ye, mouvman sa fè menm pou dyaspora ki Ayisyen. Drapo sa se mwen ki mete l. Drapo a reprezante senbòl nou. E li reprezante Ayiti, li reprezante mwen menm yon chofè taksi k ap travay nan lari a pou bay madanm mwen manje, pou bay pitit mwen manje. M te konn full moto m pou 150 dola, kounye a la m ap bezwen 300, 300 dola avèk 3 dola, sa fè 1515 goud pou m full yon moto. Kilè m pral fè kòb sa nan lari a? On pasajè ki te konn peye 10 dola pou l moute Petyonvil, li te konn peye 100 goud pou l ale Bò Toto, kounye a la konbyen kòb mwen pral mande l pou m fè wout sa avè l? Tan pou m moute Petyonvil pou 100 goud, pito m pran moto a m mete l yon kote olye m pa boule gaz la m fini. Sa a ou pa ka pa fè l. Lè w gen yon peyi tankou Ayiti pou w tande w gen Ariel Henry, ansyen vòlò ki patisipe nan touye yon prezidan, epi pou l ka rive fè sa a, se li k ap dirije peyi w. Ou gen Lis Kitèl, ou tande, kòm nan ki nan kidnapin, ou gen kòman minis jistis la rele, ki fè 2 zan nan prizon lotbò Miragwàn pou dwòg. Epi se nan men jan de moun sa yo pou tande peyi a rive ap dirije, donk ou pa ka pa gen sa. Nèg sa yo se yon pakèt asasen yo ye, se pa moun yo ye. Kounye a nou menm pèp la se nou menm ki pou pran desten nou an men. An nou fon koud a koud, nou tout bloke zòn nou, kanpe kote dè barikad nou, nou pap di l jan lòt la te di l la, men kounye a se nou menm ki pou pran desten nou an men pou n avanse, pou nou soti nan sa nou ye a. Si se pa nou menm ki pou bay dèyè nou de tap pou n soti anba malpwòpte sa yo, moun sa yo, chen sa yo m wè la nan tèt peyi a, si se pa nou menm ki pou aranje nou pou nou soti nan sa, monchè nou fèk kare nan mizè. Vwala, sa se revandikasyon pèp la, se konsa jèn manèt yo t ap pale, kote yo t ap eksprime fristrasyon yo. Donk, nou pa remake sa byen, se toujou Vivi Mitchell, se konsa ti mesye yo bloke Vivi Mitchell. Vivi Mitchell pa janm bloke, sa se premye fwa Vivi Mitchell bloke. Vivi Mitchell pa janm bloke. Kamyonèt pral peye 30 dola, kot malerèz yo pral ka peye l? Mwen, kamyonèt pral peye 13 dola, 30 dola, kote nou pral ka peye l? Mwen, vwala ke mesye yo, y ap pale, y ap fè tout sa yo kapab pou yo kapab kreve nou, men nou menm, men nou menm, malerèz yo, manman m se malerèz li ye, mwen m ap travay se vre, men e lòt moun yo p ap ka peye l, yo p ap ka peye l, mwen, e sa k p ap travay yo, e kijan yo pral fè peye l, mwen, ou 64 dola mete sou yon gaz, kilè nou pral ka peye l, hein, kòman nou pral ka peye l, mwen, enben misye mèt, mesye mèt anraje, nou p ap kapab. Nou p ap pran l nan men yo. Se toujou pèp la k ap reyaji yon fason pou yo kapab eksprime fristrasyon yo e de sa ap sibi nan peyi Dayiti. Donk, E alò, se jan n ap di l la, e jan n ap konstate l la, se konsa n kanpe nan Vivi Mitchell, e jan ke n ap pale la. Jodi a, nou deyò pou jiskaske misye di yon mo. Paske yè swa pou tout sa pèp la fè nan peyi a. Donk misye di, li menm, vle pa vle, gaz la ap vann 570 goud. Sa e nan koko manman l. Kote n kanpe la Vivi Mitchell la pa gen fè bak ankò. E nou la n ap fè dezòd rèd rèd, rèd mare. Yè yo vin la, yo vin tire bal sou nou wotè dòm. Gen moun la ki manke pran bal. Gen machann k ap vann la, gen menm misye ki te la. M ap koupe bra sa la, nèg yo vini, yo tire bal anlè a. E Bondye fè misye pa pran bal. M t ap koupe yon branch. Nèg yo vin tire bal sou mwen ebyen nou fout pye bra atè. Kounye a la, yo ap vin leve l pou yo pase. Y ap vin leve l pou yo pase. E konsa n kanpe. E nou p ap fè lach. Nou p ap, n ap batay jiskobou. N ap goumen pou peyi n. N ap gèt manman Michel kote l ye a, jan l ye a fò m jwenn li. Nou entèdi l kite peyi a. Se nou k ap. Medam e mesye, se konsa, se konsa, e Vivi Mitchell la kanpe la, jan n ap konstate l la. Se, gon slogan m wè ti mesye yo bay, bay aktyèlman la, se Bwa Kale. Donk, se konsa, Bwa Kale nan Vivi Mitchell. Nèg yo pa pè wa, polisye vini, e nèg yo mande avèk polisye pou yo pa touche anyen la. Donk, se konsa, bagay yo ye nan moman.